Mesye, dam, bonswa yon lòt fwa ankò. Mèsi dèske w chwazi Lavwadlamerik pou w enfòme w. Nou konnen isit Ozetazini, gwo pwen k ap domine aktyalite a, se 2 fiziyad ki rive pandan wikenn nan e ki pran lavi plis pase 30 moun. Chif yo kontinye ap rive, gen k pale de 31, gen k pale de 32, men jiska prezan nou konfime. Se yon pwen ke n a gen pou n devlope pou ou nan paj entènasyonal la. Nan peyi Dayiti, lidè Pitit Desalin nan, ansyen senatè Moïse Jean Charles drese yon bilan pozitif sou virewon li fè ann Amerik Latin, pli presizeman nan peyi Venezuela. Yon repòtaj Masiado Vilmé. Ansyen senatè Nò peyi Dayiti a, senatè Moïse Jean Charles, ki di l te patisipe nan 25èm fowòm ki t ap dewoule nan peyi Venezuela avèk patisipasyon plizyè lòt pati politik ak òganizasyon nan diferan peyi pou te denonse enjerans yo di lòt peyi ap fèt pa rapò a lòt peyi. Lidè Pitit Desalin nan ki di yo sòti ak yon akò politik nan kad fowòm sila a, ap bay detay. Pitit Desalin pwofite de prezans li nan peyi Venezuela, nan fowòm nan, pou n jwenn yon akò politik avèk Pati Sosyalis de Hugo Chavez lan, ki sou pouvwa, Pati Meksik lan, yon pati de goch ki sou pouvwa, Pati Kominis Kiben an, nou jwenn yon akò ansanm avè l, e FAC ki se yon gwo mosèk yo, Pati Kominis Espanyòl la, nou jwenn yon akò avè l. An gwo, gen yon pati ki ekstrèmman enpòtan ke nou gen yon lòt akò avè l. Se pati ki rele El Partido de la Izquierda Alemania. Se yon pati ki nan peyi Almay, se yon pati de goch. M kwè ki gen anpil depite, e li dakò pou nou gen yon antant politik e pou nou travay ansanm. Yo gen pou yo vin isi aprè on mwa. Nou menm tou nou gen pou nou ale lakay yo. Nou pral fè ale vini. Sa se yon gwo akò politik. Pi lwen, nimewo 1 pati politik Pitit Desalin nan fè konnen li te rankontre tou ak otorite venezuelyèn yo pou pale peyi, pandan l fè konnen li kondane sa li rele blokis naval k ap fèt kont peyi Venezuela. Moun ki pi enpòtan nan Venezuela ke nou fè rankont la avè l, se, nou tout konnen l, se Diosdado Cabello. Non sèlman se prezidan Asanble Konstitiyant lan, an menm tan se vis prezidan Pati Sosyalis de Hugo Chavez lan, ki se Maduro ki prezidan pati an, epi tou se nimewo 2 pouvwa venezuelyen an, ki li menm. Yon stati de Chavez pou n montre pèp ayisyen an kòman nou solidè avè yo, oubyen yo solidè avèk nou. Men yo di nou tou, se vre yo pa pral kolabore avèk gouvènman sa ki la a, men yo montre nou volonte, kantite apui yo vle bay peyi Dayiti. Se vre gen erè k pase, yo bezwen montre erè k pase yo se pa pèp ayisyen an. E yo di klèman, otomatikman pral gen lit ki fèt, yo di klèman, jan Diosdado te di l nan yon emisyon l t ap fè nan peyi Venezuela, ke l mande pèp ayisyen an mobilize kont gouvènman sa a. Nan yon reyinyon nou te fè tèt a tèt avèk nimewo 2 peyi Venezuela a, nou diskite anpil bagay. Nou idantifye pwoblèm yo e n ap wè kouman nou ka pote solisyon. Blokis naval lan, se bato ki konnen soti peyi Venezuela epi gwo peyi yo kounye a yo vle bloke bato sa yo. Bato tou k ap soti lòt kote k ap vin Venezuela, gon seri de peyi ki vle, bon, nou pa dakò, sa se vrèman yon vyolasyon akò entènasyonal yo ke mwen menm nou kondane. N ap soulinye, lidè pati politik Pitit Desalin nan Moïse Jean Charles fè konnen rankont sila yo kapab pèmèt peyi Dayiti benefisye plizyè pwogram de gouvènman Maduro a. Masiado Vilmé pou Lavwadlamerik, Pòtoprens. Fò n di ke pandan rankont ak laprès sa, ansyen senatè Moïse Jean Charles ki se lidè Pitit Desalin, li di ke pral gen yon repriz nan mobilizasyon kont pouvwa an plas la e kont prezidan Jovenel Moïse. Nan palman ayisyen an, depite yo ap pare pou òganize yon seyans mèkredi 7 out k ap vin la nan kad dosye mizannakizasyon prezidan Jovenel Moïse. Senatè Ronald Larèche presize demach sa antre nan prewogativ depite yo, prewogativ konstitisyonèl byen si. Sepandan, senatè Larèche di pèsonalite nan seyans sa. Senatè Larèche devan e nan mikwo korespondan nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Se dè prerogativ ke Chanm dè Depite a genyen. Si ke yo estime ke yo menm yo gen dè bagay ke prezidan an fè ki kontrè a la lwa, se toutafè nòmal, se la Chanm dè Depite ki gen prerogativ sa pou fè miz an akizasyon an. Sètadi, imedyatman yo genyen kantite de depite legalman pa la konstitisyon, anviwon 5 ou 10 depite ki kapab siyen yon ak dakizasyon, epi yo ap ekri le prezidan de la Chambre des députés pou yo kapab entwodui dosye a nan konferans dè prezidan e answit nan ordre du jour. E m panse ke se dè prerogativ depite yo genyen. M panse ke Imedyatman, depite yo estime ke yo gen 80 depite ki kapab vote l, epi paske lalwa di se 2 tyè, imedyatman lalwa mande a, se toutafè nòmal yo kapab fè miz an akizasyon an. Sètadi ke yo asire yo ke yo gen 80 depite. E lalwa di klèman la vwa a swiv. Imedyatman ke yo vin fè miz an akizasyon, y ap transfere dosye a o nivo di Sena de la Repiblik e le Sena ap erije l an wot kou de jistis. E lalwa di, men ki moun k ap konpoze tribinal la, le prezidan de la Cour de cassation, le prezidan du Sénat. M panse ke li klè, lalwa di klèman la vwa a swiv, les procédures à suivre. M panse pa gen kesyon ke prezidan de Cour de cassation ouswa senatè a pral chita nan seyans lan. Se yon seyans nòmal li ye. E l ap fini pa yon vòt. E vòt la, la konstitisyon di klèman men konbyen depite pou ki vote pou. E se pa pou la premyè fwa pwosedi sa a antame o nivo du parlement haïtien. E lè prezidan Martelly te prezidan, te gen yon kesyon de miz an akizasyon ki te fèt o nivo de la chanm dè depite, lè sa m te depite. E depite ki te prezante miz an akizasyon vote l epi l tonbe. Senatè Ronald Larèche te nan mikwo e devan kamera korespondan nou nan Pòtoprens, Renan Toussaint. Donk, tankou nou di l, chanm depite a fikse pou mèkredi 7 out k ap vin la kòm dat palmantè yo pral kòmanse yon pwosedi miz an akizasyon kont prezidan Jovenel Moïse ki anba akizasyon dèske li ta vyole konstitisyon peyi a. Depite opozisyon yo gen lontan depi y ap pouse dosye sa ki, daprè yo, se yon dosye ki pi ijan pase okenn konsiderasyon sou chwa yon premye minis nome. N ap rete toujou nan palman an, ansyen vis prezidan Sena, mesye Pierre François Sildor mande otorite polisyè ak jidisyè yo pran desizyon apwopriye pou rezoud pwoblèm ensekirite k ap vale teren nan peyi a. Senatè Pierre François Sildor nan mikwo e devan kamera Renan Toussaint. Ou pa ka nan tout sitiyasyon sa a ki difisil sa a, vrèman difisil, kote tout bezwen se yon pwoblèm, se yon peyi lòk, epi pou moun pa ka mache, pou moun pa ka viv, pou moun pa ka viv lakay yo. Nan kapital la, nan rantre sid peyi a. Sètadi ke lè w pran Vilaj de Dye, pou pase Matisan, Fontamara, pou ale nan sid ou ankò nan Nip, Grandans et autres. Ben, depi prè de 5, 6 mwa, depi 4, 5 mwa, ça ne marche pas. Se kòmsi, se pa yon relach non, se kòmsi se abandone y abandone kesyon sekirite a. Yo pa pran l oserye. Mwen m panse ke Direksyon Jeneral Lapolis la se youn, men m fè apèl a direktè depatman Lwès la, paske anpil moun ap pale direktè jeneral lapolis la nan Pòtoprens, alò ke Lwès se yon depatman, l gen depatmantal ki fèt pou laj. Paske ti senp zòn sa a, areya sa a, ou genyen Vilaj de Dye, ou genyen Bòlòs, ou genyen Matisan, ou genyen Fontamara, la a sèlman, zòn sa a, m panse ke se yon zòn ki idantifyab, se la a sa fè yon efò pou l fè sa. Donk, m panse ke se youn nan pi gwo pwoblèm ki genyen, e gouvènman dwe adrese lakesyon sa a pou l wè kijan li ka plizoumwen sekirize vi e byen popilasyon an. Senatè Pierre François Sildor. Tankou nou sot di l, ansyen senatè Moïse Jean Charles, ki se lidè Pitit Desalin tou, enben li lanse yon apèl pou anonse repriz mobilizasyon kont pouvwa an plas la. Li te rankontre ak laprès jodi a. Nou menm, jan esklav yo te fè l lan, ebyen, nou mande tout peyi an leve kanpe a pral reprann apati de 14 out k ap vini la a e pou l rive apati 22, 23 out ki yo menm s on dat ki ka senbolize peyi Dayiti pa rapò sitiyasyon mizè e sa fè nou mal. Nou tande on moun yo arete ki t avèk zam, se li ki okipe espas medya yo. Sa vle di nou nan fwa pou tout, mobilizasyon pral reprann anndan peyi an. Lidè Pitit Desalin nan, Moïse Jean Charles. Etazini, Ayiti, n ap pale imigrasyon, Ayisyen k ap viv ann Ayiti p ap kapab antre Ozetazini ankò pou yo vin tann viza sou yon baz endividyèl ou baz imanitè. Se yon pwogram ki te kòmanse avèk ansyen prezidan Barack Obama. Marlène Bastien, responsab òganizasyon Family Action Network Movement, ki te rele avan sa Fanm Ayisyèn nan Miami, di Lavwadlamerik desizyon gouvènman ameriken an se yon veritab sipriz pou militan k ap defann imigran yo. Deja, fanmi ayisyèn yo t ap soufri paske rechèch yo pwouve Ayisyen ki aplike pou rezidans yo, aplikasyon yo pran plis tan pou yo apwouve ke lòt gwoup, pou yon rezon ou pou yon lòt. Donk sa vle di ke nou gen yon travay nou pral kòmanse fè nan yon premye tan pou nou rankontre avèk tout kandida yo, e yon travay darachpye. pou deja nou mete yo okouran de plan sa, e nou ta mande yo, pou nou montre yo ke se yon priyorite pou kominote ayisyèn nan, nan dyaspora a, e pou Haitian Family Reunification Program nan, plan reyinifikasyon familyal pou Ayisyen yo kontinye. Desizyon an antre an aplikasyon imedyatman oubyen gen yon delè? Non, imedyatman. Donk Ayisyen ki anba, ki ann Ayiti yo kounye a, yo pa ka antre Ozetazini, y ap oblije tann papye yo fini tout. Y ap oblije tann dat priyorite yo. E nan ka Ayisyen yo, li pran anpil tan, li pran plis tan ke tout lòt gwoup, paske yo toujou ap diskrimine kont nou, toujou gon on double standard, on politik de pwa de mezi quand il s'agit de kominote ayisyèn nan. Donk sa vle di ke anpil Ayisyen ki te aplike pou rezidans, ki panse yo t ap gen chans pou yo rantre a 2 zan avan dat priyoritè a, ebyen yo reyalize d'un jour à l'autre, vre ki gen yon enpak negatif e ki tonbe sou konn se yon bokit dlo glas, ebyen sou kè nou tout nan dyaspora a, e sitou e fanm ki te òganize pandan 5 an, travay di, monte Washington avèk mennen moun Washington pou mete presyon sou administrasyon Obama alepòk pou apwouve pwogram sa. Donk se trè dilere, se domaj administrasyon Trump lan kontinye ap elimine yon seri de pwojè ki te benefisye imigran yo, sitou imigran ki vle rantre legalman, ki pa vle rantre de fason ilegal, ki te vle fè sa k byen, e olye li konpanse yo, se pini l ap pini yo. E nou panse ke retire e elimine pwogram fanmi, se yon move desizyon, se yon desizyon ki baze plis sou rasism e ke anpil lòt bagay. Nou panse administrasyon Trump lan montre yon lòt fwa ankò li pa vle imigran k ap vini rantre legalman nan peyi an, nan peyi ke li konsidere peyi ki sòti nan, kòmsi kote imigran nwa yo sòti. Se te Marlène Bastien ki t ap reponn kesyon kolaboratè nou Jean Robert Philippe. N ap.